Di nou ou antann ou avèk ansyen senatè Youri Latortue? Wi, nou antann nou. Kounye a se mèt a mèt fò antann. Senatè Youri se yon avoka, li se enemi m, fò m antann avè l. Jodi a, si n pa gen kouraj pou n di Youri Latortue se pi gwo chèf gang peyi a a kostim. A non sèlman avoka, ou di nou se papa a pitit. Dabò, dabò, non ti Youri Latortue a m pa ka jete l. Misye papa a pitit kounye a. Te gen yon erè. Ki erè? Ban m di nou laprès. Wi, wi, fò w di. M ap di laprès erè la. M te kontakte senatè Youri. M te bezwen enskri nan bawo. Li te fèmen telefòn sou mwen. Men m te riposte fason m te ka riposte. Poukisa w te oblije frape l konsa? Ou di ti Youri a yon. Tande m. Lè m rele w, dabò m pa vle tounen lakay ou Montay Nwa. Ou di swa m tounen, m pa ka nan nivo 31 an m ap fè tchoul ankò. Non! Swa m pran liy mwen. M te pran liy mwen. Apre nou vin antann nou sou yon erè. Fò aprann padone. Se len padone lòt. Men jodi a nou retounen kòm papa. Ou panse l padone w de tout kè? A, bon, m ta fè l la. Bon, m ta fè l la. Dyalòg la toujou rete papa a pitit, sof ke m te fè yon erè, m rekonèt erè m, li rekonèt erè. Epi nou antann nou kòm Ayisyen. Se sa, se ipokrizi sa a m ap di nou, espesyalman gen nan laprès la. Jodi a nou menm jounalis mwen yo, m renmen anpil medya an liy mwen yo. M pa renmen medya tradisyonèl Valéry Numa. Non, fò m frape jounalis. E nou k ap fè pèp la. Jodi a, entèvyou sa se medya tradisyonèl yo. Fò m ta gen 125 mil goud wi. Yo pa t ap lage l jan m di l la non pou pèp la wè l. Jodi a se atravè nou menm, jan m te pase fristrasyon m nan ki fè senatè Youri Latortue resezi l. Men l se yon papa, men si l resezi l nou pale, fò m ka di laprès nou pale wi. Èske se yon pwoblèm ou genyen pèsonèl avèk jounalis Valéry Numa? M pa gen pwoblèm pèsonèl ak Valéry. E mennen ankèt nan dwàn Miragwàn nan, si Valéry pa enstale yon direktè jeneral ladan l pou 6 milyon de goud li pa revoke dam ki te la Marie Camille. Di wi, nou wè gouvènman an anonse eleksyon. A, pa bay tèt nou manti. Pap gen eleksyon. Ki lekti ou fè sou sa? Pap gen eleksyon. Klè, ou mèt kwè m. Bon, depi gen eleksyon, m kandida pou prezidan. A. Non, e pa m gen kabinè non. Nan kabinè mèt Caleb Jean Baptiste. Depi gen eleksyon, m kandida la prezidans. Oh, bon, Arap nan Viv Ansanm, Arap kandida pou senatè. Depi nèg yo fè eleksyon m kandida la prezidans. Klè. Klè. Men aprè tou pa chanje diskou non lè w wè. Non, mwen di w, depi nèg yo fè eleksyon m kandida la prezidans. Pa poze m kesyon, pa mande m finansman m. Depi gen eleksyon m kandida la prezidans. Klè m di nou sa. Depi gen eleksyon, Ti Youri kandida la prezidans. Ki sa k pouse w pou al kandida la prezidans la si gen eleksyon? Gen 2 bagay ki pouse m kandida. Jodi a kòm ou konprann gad sa k pase nan Gonayiv yè. Nou wè nèg a zam yo gen plis priyorite sou leta santral. Kòm ou konprann Jerry Bien-Aimé yon enkilpe, yon vakabon, yon gang chevonye, yon vwayou, misye revoke yon komisè gouvènman. Ou wè sa k pase Gonayiv lan? Se sa. Men jodi a fòk a gen lòd nan dezòd. Depi nèg yo fè eleksyon m kandida. Klè. Klè jounalis mwen yo. Mèsi anpil.